Konbyen chanm ou bezwen? On sèl chanm ou bezwen pou abite. Yeah. E non pa mwen se Junior Busret depi nan radyo Belltop. Vini nan Belltop Services, Tax Refund, ou menm ki ap chache yon kay, yon chanm, de chanm, twa chanm a kouche. My business is Belltop Services. Difisil pou nou jwenn apatman e Boston ekstrèmeman chè, but èske w pa ta renmen move Randolph lan? Non, m pa vle Randolph la. M vle rete bò isi a la, kote ke m ka vini, kote m vire nan zòn nan pou m jwenn sèvis. We been working in the Haitian community for a long time. Konbyen tan ou gen isi? 21 an. Oh, misye pa gen papye. Ou fè 21 an Ozetazini san papye, man? Yon lekòl nan Boston, nan Massachusetts, men la a, nan Mattapan Square, e nan Mattapan, kote ke y ap anseye timoun nan kindergarten one. Ann aplodi e òganizasyon sa a. I'm trying to give back to the community. When you are an immigrant, you don't know certain thing, but we try to guide them. Exactement. Ok, m ap rele jeneral manadjè Junior. Junior Bisret. Get the nerve, folks, so that we can screen and discuss these films across the country and impact the national debate on immigration.